Premye a se manman k pral kriye si Jasou pale. Li mali. Ay manman! Bonjou bonswa tout moun, nou gentan konn kiyès ki la, Lil Mascala avèk mennaj li pral reponn 10 kesyon. Instagram nou kraze avèk yon foto nou te moute. Tout moun ap poze kesyon, tout moun ap poze kesyon, men nou chwazi pou nou reponn 10 kesyon. Men mennaj mwen pa konn pale anpil kreyòl, m ap fè l salye, e pa premye moun. Ok, salye moun yo. Bonjou, bonswa, mwen se madanm mennaj Richardson, n ap reponn 10 kesyon. Ey, bon, si nou potko abòne a chanèl la, al abòne epi follow nou nan Instagram, ou konprann, pa bliye fè sa. N ap pran poz, n ap retounen talè. Nou retounen, nou retounen, nou retounen. Nou prè la, nou pral reponn tout kesyon. Premye kesyon, Kiyès ki fache pi rapid? Ou menm. Paske l toujou ap reve sa telefòn mwen. Siempre. Dezyèm kesyon, kiyès ki di lòt li renmen l avan? Mwen menm. Men m pap ka di premye lè m te di l premye fwa a, m pa ka di l ki bò. Twazyèm kesyon, se yon kesyon dwòl wi. Kiyès ki plis renmen fè bagay? Ay! Ay! Bon. Katriyèm kesyon. Kiyès ki mande padon pi rapid? M toujou la. Paske mwen, e mwen k toujou kriye. Kès? Ah. E senkyèm kesyon, poukisa nou poko gen yon timoun? Ayy! Bon, sa mande prepare. Pero kounya m poko vle. E si l vini tou, n ap pran l. Pero. E ou menm Limari? Non, kounya non, m pa bezwen. Kounya non. Sizyèm kesyon, Si w ta anvi tounen ak yon ex ou, se kiyès li t ap ye e poukisa? Pa gen istwa. Mwen, m pap di non an. Non, non an pa ladan l. Pero, non. Ou pa anvi? Sa ret nan kè l. Sa ret kè tou. Ou menm kounya, ou menm Maskara. Bon, m pa ka di paske M pa gen ex, e si m te gen, si m tap gon ex li tap li menm e li toujou avè m. Pa gen pwoblèm. Setyèm kesyon, Ki kalite ou plis renmen nan mennaj ou? Bon, pou mwen menm, m renmen tout sa l gen nèt. E m renmen yon moun ki plis ankò, so li te chwazi yon non ban mwen, non sa tout tan. M toujou ap di Djodjo Djodja. Men ok, nou pati pou uityèm kesyon. Ki defo mennaj ou genyen ou ta renmen l chanje? Ayayay. Ay, kòman sa bon? Non. Si m ap di l ap fini demen. M pa konn sa pou m di. Tout bon. So li jalou anpil, m ta renmen retire sa. Paske sa k pou li ou pa goumen pou sa. Nevyèm kesyon, sa se avan dènye. Ant nou 2 a kiyès ki pi sansib? Li menm. Li sansib anpil. Dan tout sans. Sitou pou bagay jalou a. Sa m pa konn sa pou m ta di. Dizyèm kesyon. Pou lè 2. Ant nou 2 a, kiyès nou panse ki ka kraze relasyon an avan? Kesyon bonm. What? Non, m pa kwè, bueno, m santi m ka kraze l pero la se Bondye ki konnen si relasyon nou ka kraze, pero m renmen mennaj mwen e lè Bondye di relasyon nou pral kraze. Bon, pou mwen menm, kòm erè se de lòm lòm, m ka di ke ka gen erè pero tout sa k erè a fèt, m panse ke gen yon chita pale k ka fèt, ke m panse se sèl Bondye k konnen e m pa ta renmen sa rive tou paske gen anpil moun k ap swiv nou e si nou kraze relasyon sa, m panse gen anpil moun ki pral kriye. li ba w. Ou konprann? Ok, nou rive nan fen, nan dènye bout videyo a. Premye a se manman k pral kriye si Jasou pale. Kite sa, kite sa. Bat manman w. Videyo a nou rive nan fen an, nou rive nan fen an. Al abòne, kite yon kòmantè pou n ka vin avèk pwochen videyo a epi follow nou nan Instagram, ou konprann, ou konprann, ou konprann, kòmante. On vini.